mes amours, hello, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Sister Elizabeth, mwen salye nou yon fason trè espesyal. Pa bliye ke mwen gen yon lanmou ki soti nan Bondye pou nou chak. Mwen renmen nou. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl lan, pa bliye ke si w ap gade m depi lontan, mwen espere ke se videyo sa ki pral fè w abòne. E ou menm ki fèk tonbe, e ou menm ki ap gade m depi lontan, mwen salye w yon fason trè espesyal. Maten an, m pral fè yon lunch antre breakfast, paske l deja fè 10 è, m pa t leve bonè, m ap pran yon sèl repa pou lunch avèk breakfast yo tou de ansanm, paske lòt tan an pral pou dine, paske mwen pa t leve bonè. Chak jou m ap mete nan shorts video pou nou, oubyen m ap fè compilation pou nou, m va montre nou kòman mwen fè li. Men sa w ap bezwen pou fè prepare yon lunch tou senp. Prepare yon lunch tou senp, nou bezwen, sa se pou yon sèl moun. Nou bezwen yon sach, ou bezwen yon bo piman vè, wouj lan, epi ou bezwen yon grenn djondjon, ki se mushroom an anglè, epi ou bezwen yon pòmdetè, yon kawòt, epi sa li se yon opsyon, si ou vle mete l, ou kapab mete l, se yon hot dog li ye. Mwen menm m bezwen l gen yon ti gou, mwen mete l. Sa se spinach, epi m ap bezwen yon slice of, m ap bezwen yon slice fwomaj pou mete sou li lè l fini, paske se mwen manje kòmsi yon fason konplè, paske nou konnen mwen breastfeeding, pou bebe a ka jwenn tout sa li gen bezwen nan lèt li ap pran nan mwen an. An nou ale ansanm avè m pou n al gade kòman ke m ap prepare li. Pa bliye ke ze an se baz la, nou bezwen 2 ze paske ze a se baz lan. Apre sa, tout lòt sa yo se engredyan. Nou gen pòmdetè, kawòt, zonyon, mushroom ki se djondjon, epi piman vè e piman wouj, epi hot dog lan, epi spinach lan ki se baby epina, epi nou genyen fwomaj lan. Epi nou gen pwalon an la, nou pral mete lwil nou la. Nou pa bezwen twò anpil. Epi m ap itilize poud zonyon an, cayenne pepper, epi likid amino asid mwen pou l ba l gou. Tankou m toujou di nou, se li mwen itilize pou m ba l gou, m pa sèvi avèk Maggi, epi m ap itilize poud oregano mwen. Ok, so kounye a la, nou te mete lwil la cho, kisa nou pral fè? N ap mete pòmdetè lan fri. Lè m di nou fri an, se pa fri sèk, n ap mete li pou li djèg, kòman yo di nan lang pa nou an. Epi pou li kapab kwit. Epi apre sa pou nou ajoute lòt engredyan yo. N ap mete hot dog la avèk li tou, paske m pa bezwen li fri sèk. Ou kapab fri l sèk ou menm si w vle. But mwen menm, m ap mete, epi m ap mete kawòt lan tou, paske y ap pran menm kantite tan pou yo kwit. Lòt engredyan yo, m pa vrèman bezwen yo kwit. Se sa yo sèlman mwen bezwen fè yon demi kwit. Pa kwit non, mwen menm mwen toujou manje yon fason pou m jwenn tout vitamin mwen yo. Kounye a la, kounye a la, kisa nou ap fè? N ap mete yon ti cayenne pepper sou li. Epi, n ap mete yon ti poud oregano. Epi, n ap mete yon ti poud zonyon. Epi, n ap mete yon ti likid amino asid. Pou l tou gen gou. Epi, nou pral kouvri li pou li ka kwit. Lè l kwit, n ap retounen avè l. Nou kapab wè kòman kawòt la avèk pòmdetè lan byen bèl. Li byen prepare, byen kwit. Kounye a la, nan nivo m bezwen nan, kounye a kisa n ap ajoute? N ap ajoute engredyan sa yo ki se mis avèk zonyon, tankou jan m te esplike nou, epi n ap mikse yo ansanm. N ap mikse yo ansanm, n ap ajoute yon ti dlo. Nou ajoute yon ti dlo, paske pwalon sa kòmanse pa ka fè resèt yo byen, pou li pa kole. Epi n ap kouvri li, n ap kite zonyon an byen kwit ladan li. Epi pou n ka vini ansanm avèk ze an. Ok mes amours, pandan ke nou wè zonyon mwen gentan byen bon ladan li, byen mikse ladan li, kisa n ap fè? N ap mete epina yo avan, nou mete epina yo avan. Nou mete epina yo avan, epi nou te gentan prepare ze an, n ap mete ze an sou li. Epi, n ap kouvri li avèk yon ti volim pou li ka kwit. Nou panse li bon nan nivo nou bezwen nan, nou pral chanje l pozisyon. Epi se konsa nou fin chanje l pozisyon, nou ajoute fwomaj lan. Nou ajoute fwomaj lan. Meni sa l kapab pou 2 moun, kòm mwen menm mwen breastfeeding, m ap manje tout paske m ap bay tete. Men li kapab pou 2 moun. N ap kouvri l pou fwomaj la ka fonn sou li, epi apre sa n ap mete li nan asyèt la. Mes amours, se konsa nou wè. Epi nou genyen poud sa ki rele Horlicks, li bon anpil. Li genyen kalsyòm ladan, li gen zenk, li gen vitamin C, epi li gen vitamin D, li gen vitamin B12 ladan ni. Li ede anpil, epi li bon pou mwen tou. M ap bay tete, epi mwen pral mete li nan lèt lan pou nou. Ok, mwen pral mete 2. Mete 2 kiyè nan lèt lan. Fòk lèt la cho pou nou mete l ladan ni. Fòk nou chofe lèt la avan. Epi, m pral mete yon, m ap mete yon jenjanm ladan ni. Mwen renmen sèl, m ap mete yon ti sèl ladan li. Epi m pral mete l pou yon minit ankò pou li ka pi cho. Paske m te chofe lèt la byen lontan. Pi cho. M pral mete l yon minit nan microwave lan. Epi, let's go! C'est tout, mes amours! Mes amours, vwala, se konsa. Men lèt mwen avèk Horlicks. Epi, lunch oubyen breakfast. Mwen menm m ap pran pou tou lè de paske m pa pran lunch. Ok, mes amours, se te ti videyo sa m te pote pou nou. Ban m yon like, share, pataje.